Gen yon bagay k ap fè anpil aktyalite nan YouTube la, e espesyalman pou moun k ap fè live yo. Ban m wè si m raple m, si m raple m kisa l ye ankò. Dèfwa bagay sa fè moun yo fè move kout san, bagay sa fè moun yo eksite, ou konprann sa m vle di w la. Tèt chaje, ban m wè, ban m wè, ok, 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 m wè sa l ye, m raple m, m raple m. Bagay k ap fè aktyalite nan YouTube la, espesyalman pou moun k ap fè live yo, se yon kesyon de dislike. Men jodi a, John Charles vin pale w dislike la. Èske li gen enpòtans, wi ou non? Epi mwen vin pale w de 2 bagay. M ap swete w gade videyo sa pou jiska lafen. W ap wè lè ke yon moun parèt nan live, li vin ba w dislike, ou p ap bay tèt ou pwoblèm. Ann swiv ansanm avèk mwen. Deja byenvini sou chanèl pa w la, chanèl manman penba ki se Jun Charles, chanèl k ap ede chanèl ou grandi san ipokrizi, k ap toujou pot ti konsèy pou ou, k ap toujou pot tutoriel pou ou, pou w kapab arive kenbe chanèl ou pwòp, pou w gen yon chanèl YouTube ki pwòp nan platfòm YouTube la, lè sa ou p ap gen okenn pwoblèm ansanm avèk tonton sa yo bay pou YouTube la. Timoun, sa nou vin pale jodi a, se yon kesyon de dislike k ap fè aktyalite nan YouTube, espesyalman ke m di nou pou moun k ap fè live yo. Men mwen vin pale w de 2 bagay. Premyèman, gen yon dislike ou wè yon moun ba ou anba yon videyo, ki ba ou nan yon live, ou gendwa wè moun nan li antre nan videyo w la. Dèfwa moun nan wè w gen yon bèl minyati, ou gen yon bèl tit, men lè l klike sou videyo a, l kòmanse gade videyo a, li wè se grimas ke w grennen, lè sa moun nan tchipe epi l sòti sou videyo a, avan l sòti li ba w yon dislike. Sa vle di, dislike sa ke moun nan ba ou a, kòman w dwe konsidere dislike sa? Sa vle di ou sipoze konsidere dislike sa, ebyen, bon m al fè yon ka de videyo men pou m konnen pou ki rezon moun nan ban m dislike sa. Ebyen si se kèk bagay ki pa t kòrèk, lè sa ou pral aranje w pou pote yon pi bèl travay, pou pote yon pi bèl kontni pou piblik k ap swiv ou a. Dakò? Sa se premye bagay. Men dezyèm bagay, gen moun ki fè l, dezyèm bagay la kisa l ye? Se moun ki fè l pa mechanste. Imajine w gen de moun, sitou nan bagay afè live sa, gen yon ti bagay ipokrizi, bagay ladann ti, kòman moun yo konn ap di, egri k ap megri. Kisa l ye? Ou raple w ke Jean Charles te fè yon videyo? Pou ki rezon ou wè live Ti Joël la gen plis moun ke Ti Jak? Kisa k fè sa? Jean Charles te ba w tout taktik pou te arive gen moun nan live. Si ke ou pa t gade videyo sa, m ap kite link lan nan deskripsyon an pou ou al klike sou li pou al gade videyo sa pou wè kòman pou fè pou live ou arive gen anpil moun ladan l. Ou menm ki poko gade. Men, m ap di w sa, moun ki ba w dislike la pa esprè, sa vle di se moun ki an dwa wè ke w ap fè yon travay trè enòm, sa vle di travay ke w ap fè a tankou live ou toujou plen moun, moun nan li li vini lakay ou, li ba w dislike, sa vle di lè ke l ba w dislike la, sa vle di, m ap di w sa, wè ènmi e moun ki egri de travay ke w ap fè a. M konnen apre videyo sa gen anpil moun ki pap byen avèk Jimmy Charles, mwen pa gen pwoblèm, mwen map pale verite. Map di w. Pran egzanp, al chache yon videyo Telor, Telor tout moun konnen se yon evanjelis kap preche laverite. Al anba yon videyo Telor gade pou wè konbyen dislike ke l genyen. Epi poze tèt ou kesyon, kiyès ki bay Telor, tankou videyo Telor sa, kiyès ki bay tout dislike sa yo? Pou ou menm se bòkò? Pou ou menm se yon ougan? Se pa yo menm. Se yon pastè ki nan menm liy nan ansanm avèk li ki di ki se pastè. Pou ki rezon? Li Telor tèlman preche laverite, li bay tèlman verite, w ap wè gen pastè ki pa dakò. Se yonn nan rezon ki fè w wè, lè ke moun nan li vle gade videyo a, li wè verite k ap tonbe, otan ke li menm li se yon pastè, li se yon evanjelis, lè l gade kisa l fè, li bay dislike. Ebyen dislike la li menm kisa ke l reprezante pou ou menm? live. Ou wè egri ki vin anba live ou a, pa panse moun ki ba w dislike, lè w gade w wè nan yon live ou gen 10, 15, pa panse se 2, 3 moun ki ba w, yon sèl grenn moun ki ba w. Moun nan ale chanje kont pou l ba w dislike. Pou moun nan li menm, pou ou menm ki bay tèt ou pwoblèm pou YouTube, dislike la li menm li pa vo anyen, li pa vle di anyen, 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 anyen. Pa bay tèt ou pwoblèm pou dislike. Dislike la li menm kisa ke l reprezante? Lè ke w wè w gon dislike nan yon videyo ke w fè oubyen nan yon live ke w ap fè, sa vle di egri a ki pa renmen travay ke w ap fè a. An nou pale de òm negatif la. Ou menm ki se yon òm pozitif k ap fè yon travay trè enòm, òm negatif la li vini, li tèlman wè lakay ou plen moun, ou gen anbyans nan ou menm pou w atire moun, kisa l fè? Li ba w yon dislike, li vire do l ale. Annapre, li wè sa pa kont toujou, l ale, si l te gen 10, 15, 20 kont, l al chanje kont pou l ba ou dislike. Sa vle di dislike sa yo, yo reprezante paske egri a ki pase anba live ou a, se dislike la ki pou fè w konnen te gon egri vizite w. Poukisa li bay dislike la? Pou l fè w konnen ke te gon egri, yon òm negatif ki te pase vizite travay ke w t ap fè a. Paske travay ou a tèlman bon travay, li fè w li ba w yon dislike. Dislike sa li vle di se ankouraje ke l ankouraje travay ke w ap fè a. Si w pa renmen moun nan, poukisa ou vin anba videyo l? Poukisa w vin anba live li? Ou pa renmen moun nan poukisa w wè moun nan live ou moute nan live moun nan? Gen youtubè laplipa ladan yo kap mache anba live lòt youtubè pou yo wè kantite moun ke yo genyen. Defwa lè wè moun nan li menm li wè lakay li pa gen nonb de moun sa yo, sa vle di vire l vire sòti l sòti li ba w yon grenn dislike. Men m pap pale sa pou tout youtubè non, paske gen anpil youtubè ki toujou gen 5 moun lakay yo, pa janm gen plis ke 5 moun lakay yo, men se bon moun yo ye. Men yo sipoze al gade video sa ke Jun Charles te fè a pou yo degaje yo met moun sou yo pou live yo gen moun. Men map diw sa, moun ki baw dislike sa yo se menm youtubè ki nan wout la ansanm avèk ou. Mwen raplem yon lè, pandan ke m tap fè yon live, map met animasyon, map met animasyon, chante, jwe, bagay sa yo. Kounye a, gen yon youtubè ki di konsa, Jun Charles, gen yon moun ki baw dislike wi. M di e vre, lè m al verifye. M wè m gon dislike. Kounya, an aprè, li di, moun nan di, Jean Charles, men dislike yo ap ogmante wi. Lè m al gade m wè 2. M di ok, m kanpe ti animasyon m t ap mete a. M di, tout moun ki nan live la la, tanpri al verifye pou n wè èske pous nou te byen tonbe. Kounye a tout moun al verifye, tout moun tounen yo di pous mwen, pous mwen ok, pous mwen ok. Men gon moun ki di konsa, Jean Charles, eskize m mil eskiz paske lè m gade m wè bis la te gentan deyò pou bis la pa t ale kite m, m ap kouri kounye a donk m al tonbe li retire pa l la. M di a pa gen pwoblèm zanmi pa m paske Jean Charles moun san pwoblèm, ou konprann. Kounye a. Lè m gade m wè gon grenn ki rete. M di èske tout moun la deja verifye ke pous yo nòmal? M di tout moun pous yo nòmal, fè m siy. Kounye a tout moun fè m siy. Ebyen m di ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen se la m pral di w moun k ap ba w dislike yo se youtubè menm jan avè w ki nan liy nan ansanm avè w. Ebyen men, ebyen m pral demoutre w kòman ke youtubè sa li menm li pa brav. M di wè ou menm ki banm dislike la. M pa konn si se youtubè ke w ye, ki kap fè menm travay ak Jean Charles, oubyen m pa konn si se yon moun ki an pasan, map di w sa, si se yon youtubè menm jan avèk Jean Charles ke w ye, wap rive nan bouch monetizasyon an, wap wè youtube ap rejte w, pou ki rezon, paske w se yon moun negatif, ou pa renmen pwochen w, ou pa renmen moun kap fè sa ki bon. Depi w pa retire dislike la, youtube ap rejte chanèl ou a, ou pap kapab fè pati pwogram patenè youtube la. M poko menm di sa, kounye a timoun yo pran ri, timoun yo di monchè, youtubè sa yo lèzòm, lèzòm mechan. Timoun, m di w sa, 2 minit pa pase, m tande gen yonn nan youtubè yo ki di Jun Charles, dislike la sòti wi. Lè m verifye m pa wè dislike la. Ebyen ki moun ki t ap ban mwen li? Si yon moun ki t ap pase, li pa t youtubè, kote l fin bay dislike la, li t ap rete paske sa k ap fèt la li pa konprann. Se youtubè sèl moun pou pa nan bon live pou l konprann sa k ap fèt la. Yon moun ki pa youtubè l p ap konprann sa k ap fèt la nan yon live. Ebyen, youtubè a ki kote l te? Li te nan live la. Li te rete anba anba, live mwen gen 30, 30, 35, 40 moun. Egri ap megri, yo ban m yon dislike. Ebyen, kote m fin di pawòl sa, èske moun nan pa retire dislike la? Paske l konnen depi li ka rive nan bouch monetizasyon an, YouTube pa asepte l. Ebyen, m ap di w sa, pa fatige kò w. Pou lè ke w wè moun ba w dislike nan live. Gen anpil youtubè ke m konnen ki toujou ap di m wi Jun Charles, yo ban m dislike. Pa bay tèt ou pwoblèm. Wè pou YouTube dislike la pa vle di anyen, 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 anyen. Menm YouTube konnen gen egri. Ou konprann? Dislike la pa ka fè chanèl ou anyen. Pa bay tèt ou pwoblèm pou dislike. Dakò? Ebyen se zanmi pa w Jun Charles. Kontinye travay jan ke w ap travay la. M konnen gen anpil youtubè, m kapab konprann tout moun gen fason ke yo travay ki diferan. Ou konprann? Men m pa vle pou gen pwoblèm ansanm avèk mwen. Mwen menm m ap bay verite. Paske mwen m pa nan patipri, m pa pran paske m twò alèz avèk Ti Joel pou ke m ap kraze Ti Jak. Non, m ap pale an jeneral pou tout moun. Konprann sa m vle di w la? M ap pale an jeneral pou tout moun. M pa gen afè patipri. M lage plon an, ou menm ki pa t bon, ranje kò w. Se sa k pou rann ou yon youtubè serye, se sa k pou rann ou vin yon moun serye nan vi w. Se sa k pou fè w yon òm pozitif.